Kiyès nou ye, mesye? Mache bòs. W ap konprann grandèz, mache papa. Misye pa zam figi. Chita la bòs. Yo, mesye, m pa konprann. M pa konprann. Talè w pral konnen. Talè w pral konnen. Mesye, kiyès ki voye nou, mesye? M pa konprann afè a. Talè w pral konn kiyès ki voye nou, tande baz. Te kò, ti gade. Talè w pral konn kiyès ki voye nou, tande. Talè w pral konnen. Bon, sa k pase m la? M pa konn sa k pase m. M ap travay, e pou zòn mwen m ap travay. M pa ta vle pou ti vakabon sa yo vin kraze zòn nan. Oubyen de moun sa yo m te rankontre a, oubyen se pa yo k fè konplo ki voye vin pran m la? Antoulèka, kòm e pou zòn mwen m ap batay, Bondye ap vin delivre m kote m ye a kanmenm. Ay, nou pa kanpe deyò menm bagay. Se pa, fò se si se la, m voye nèg yo minisyon. Ou konn si yo akonpli misyon an, fò nou toujou pwoteje bagay. Ale bèl. Apa w pran tan? Apa w pran tan? Sa k genyen mesye? Sa k genyen mesye? Ou sonje vizaj sa? E mwen k mete m la. E mwen k mete w la menm. Mesye kote nou? E poze, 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 poze. Poze, poze. Poze. Misyon fini mwen, ban m lavi. Mesye, bon travay. M ap prezante nou ti dam sa mesye, bay. Yon ti manzè. E li yo te voye premye fwa, nou sonje. Mwen pou sèt sa nou gentan pote sou li la. Men sa, sa nou panse a e pa sa. Sa nou panse vin fè a e pa sa vin fè. Ok? Epi, epi wè, wè li menm. Fòl pwoteje la. Li kenbe m mesye. Li kenbe m bay. Li kenbe m. Fòl kòmanse pran kou bay. Ou sonje vizaj sa baz. Hein? Yo. Ou genlè poko wè kiyès. Yo, m mèt ap mouri, m ap rete yon bò sòlda m. Sonje w. Sonje w frè. Sonje. Sonje pa sa m tande di la. Ou pa fè kwè nou mesye, m t ap nan tòt yo, m t ap nan tòt yo. Ou t ap gen tòt yo, bout ou pa kapab. Bon, lè w gen fanm la, e nan se li k ap al mete bout. Men wi, si m t ap, si m te vle manje, m t ap gentan manje w. W ap gentan manje m, anben, ou wè la, la ou gen de chwa. Ay tèt, e tèt, e tèt ou m ap fè la. Ou wè la pa gen rate. Pa gen pwoblèm, mouri pou zòn mwen. Mouri pou zòn ou? Epi li gon jan l pale. E, e, e. Ban m yon ti pipi la, silvouplè. Mèt fè dèyè a, gad. Sa pa kòm moun ki fèk fè alyans avèk mesye mesye. E non, fò m al di Wilter ki bagay. Wè la, ay tèt ou pral fèt. Ou ka pa rete m la, w ap fè dis, w ap fè dat. W ap fè dis, w ap fè dat. Wè la, wè jodi a la, li pa lòt ke. M ap mouri tande. Pa menm lè w ap di bagay sa menm. Ou menm se kous mwen gyal. Se pou sa w ka nan baz mwen sa genyen. Ou kote m bezwen pou al avè m. Kote w bezwen pou al avè m? Shit. Fè vin ou vin tounen m sou sa m t ap fè a la. Mesye, m ap kite nou la a mesye. Nenpòt, nenpòt lè m vini an, ou gon bagay pou al jere mwen. Bon pòtab sa? Pou mwen a mesye. Mouche patnè m t ap pale nou an? Pote l ba li non. Pou mwen, m ap kite w la a kòmandan. Pa kòmandan sekirite, pa kite pyès keseswa a vin la. Kòm m poko konn kote l pral, l ap mennen m nan. Mesye m ap vini. Mesye kot sa ale? Tyen. N ale non pè a. Mesye n mèt ale. Yo! Ou pa chita? Kanpe la pou kòmandan bagay. Ou pa chita pou kòmandan si l kenbe w kole nan zòrèy ou. Tou brake sou li, depi l fon kaka pete tèt li. Depi w wè l fon kaka ou mèt fann tèt li. N ale gè. Ey, men sa bòs la fè la menn? An, pou mwen, pou bòs la fèk antre la avèk on fanm menn, pou l gentan fè l konfyans konsa nan eta sa menn. Epi tou gade pou mwen, men lè li parèt la, lè li di konsa pou l al regle on bagay avè l, men l ale l kite on sòlda anndan la, men kounya la e si pa l malè kounya la yo antre sou yo anndan, l antre sou sòlda, pi mal on sèl grenn sòlda l ye. Gade kounya la e voye l voye nou pot sa ale la. Yo, piti. Men, kote w ye a, se pa ou t ta renmen la men. Ou te ka ti frè m men. Frè men, si w libere m, m ka fè anpil bagay pou ou. Ki kaka w ap di la? Ou ka tante la pou ou. Si w libere mwen do, m ka fè anpil bagay pou ou. M pa bezwen anyen. Ou gen bisiklèt deja? M pa bezwen anyen. Pa bezwen anyen? Epi fè lizyè lous. Dakò. Yo, di mwen pati, ou poko di m kote m prale non bro. Di mwen pati avè m. Di mwen pati avè w bagay. M pa tèlman renmen bagay sa non menm. E kèk nèg la m pral fè pou yo di m konsa m pati avè m. Fè m pa fè, fè m pa fè tèt nèg la menm. Ou regrèt sa fè m non. Kounya ki di m kote m pral avè w la non bro. M ta di m tann ou anndan. Non oh. Kounya kote w pral la? M bagay m ap rive pran deyò. Nou ale non. W ap pran anpil tan non. An bon pran nou la fè ti ba. Pase m pa ret avèk li pase ti kòmande sa konn fè tèt li ba yo mèt ale. Tèt la. Kèt. Dat m voye tifi a la mesye. Bon. Piga jan m voye l la, li pa ale konsa pou l bo sou li ankò non. Fò m wè l yon ti jan bay, li ka pran. Non, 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 oh, oh. M wè dòmi m gentan dòmi la, dat m voye w la, oh, kòman sa k pase, sa k tonbe, di m non. M bon sou misye. Ou bon sou misye? M bon sou li. Bon, di m non, sa k tonbe menm. Ou fè l damou bay? Oh, oh, m bon sou misye. Ou wè jan m te voye w premyeman, la, nou gen vizyon. Ok, tèt chaje wi. E, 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 sa vle sa. Misye a kidnape kòmandan an. Ki bagay? Yo kidnape ti kòmandan wi. M pran fason. M ba misye poto. Ou te gentan, ou te nan wout a misye? Oh, m te nan wout a misye. Ou ba l poto? M ba misye poto, m al sove kòmandan. Nou pa prese twòp non, paske l gentan nan wout nou. Men nou pa pase kote li te rete kanpe a nou. Se nou ko ka rive fè sa cheri. Oh, men granmoun. Kòman sa? Ou ti tann mwen la, gen moun k ap voye m anndan. Ou pa gen ase fòs. M gen plis fòs ke ou. Kite m al ansanm avè w. Non, se fanm mwen ye, m ka defann mwen avèk moun anndan. Ale. W ap fini w ap fè m osi. Oh, kot bòs la? Bòs la pati avè w di konsa. Oh, m pase lakay mwen, bòs la, oh, m pa pati a bòs la lontan non. Talè y al lòt bò a la baz. Oh, m pa t al lwen non baz. Mwen menm jan veye bòs la men. Men fòk ou veye bòs la pi di men. Mwen konnen baz. M kite sa. M kite afè bòs la. Konnen, mwen mwen lòy a. Kite m tande tifi, w ap fè m dous. Talè mwen. Wouy, Jezi! Waw. Dòmi gentan pran mawozo a. Ah. Kounya dat sa ou mete moun kanpe la. Sa ki ou bare wi, m'an ale. Kòmandan. Gade kaka, kote misye ap dòmi la? Misye ap dòmi la, mesye. Yo, kot sa ta ye bò veye a? Kot sa ta ye bò veye? Sa moun ap pate a la menm? Moun pase men sou mwen. Ki kaka misye ap Ki kaka misye ap di la menm? Anben misye pa nonm sou li tande. Kèt. A misye ap pate a la mesye. Anben, kot sòlda yo pral veye a menm? Bon, ann ale menm. M kite misye atè, m al gad si moun sòlda la. Oh! Oh! Kot sòlda? Mezanmi! Eh, ou wè kot misye al dòmi, misye kite sòlda la. A kòm kite sòlda la? Anben, lè chèf la vini, m pa wè ap di l. Mwen di m bat la, mwen menm on misyon m t al fè. Anben, ou konn afè w wi. E ou rete kite la. Ok, gade, wè, men kote l met zam nan wi. Lenik, ko. Ou wè kote l pran zam nan l mete l? Tifi a vin mete m sou kò l, li vin fè m dous kounya la, e mwen pral mouri pou kò m. W ap gentan konnen enbesil, yon ti fanm gen li k antre la l fè w dous, kounya la men l pran sòlda, kounya m ap wè sa w ap di chèf la lè l vini. Bon mwen pral. Nan kaka ap fè keseswa. Kounya pou ti manzè fè m rete ap tann kounya. Kounya ti manzè gèlè panse m pral tann. M al fè tèt nèg la apre sa pou m al pou m vini la bay. Mesye ban m zam. Ki kaka m wè la mesye? Non bòs la mwen la m pa konn. Ban m sa, ban m sa, ban m sa. Michken kot kòmandan? Kòmandan m pa konnen non bòs la. Ou pa konnen kòman, ou pa konnen bòs la? Ou pa konn dis, ou pa konn dat? Michken kanpe. Michken kot kòmandan? Tifi te vin la avè l. Tifi te vin la avè l. Sa m te di w anvan m te pati la mwen menm. M pa bezwen okenn pawòl nan men w. Mesye leve. Sa vle di ke ou la kot sa m ba w fè a la ou pa ka fè l. Pou bòs la, yo kase Ou te ladann tou? Bòs la kisa? Bòs la konn kote w te voye m bòs la. M konn kote m te voye w bòs la. Ou wè chita sa lòt Ou wè misye? M pa ka dwe tou mouri menn. Mesye m ap vini tande. Nenpòt kote fò m vin kote m vin nèg sa kenbe fè. Epi nèg kounya fin pran nèg konsa mesye kounya n fè nèg ale. Mesye gen nèg vini. David. Sòlda. Pye misye kase wi. Nou ba l nan pye a pa. Bon, bon, nou fè sa ale kite l la, nou pa ka pran randevou. E bòs la pou m ta. Sè, kòmandan, Mesye. Wè bagay la. Ou wè lè m t ap pale w de ti midan fè sa, ou wè kòman ti midan fè sa a mechan. Sa k pase a. Pandan m kanpe deyò ap bagay konsa, m ap gade, epi m gade m wè nèg yo pa fini anvayi. Se gade m gade m wè m anndan menm. Se gomistik mesye. Anben, Lè m wè manmzèl, m panse se trèt li vin trèt mwen menm. Non, se kou a nou jwe konsa pou n te ka mete w deyò. Sa vle di, se m te voye l al fè yon misyon. Vrèman pou mwen, se yon fanm pou m ba yon bèl akolad. Epi se yon fanm pou kenbe fou mete w deyò, e pa mwen. M pa ka remèsye w mèsi. Men antoulèka mesye, kòm gen lòt bagay pou n al regle, men ou wè afè ti m fè a, fò nou detwi plan sa, tande. N ap travay demen zanmi. Nou mèt ale, n ap ale. Gade kòman m bon non mesye. M bon sou yo. Wè kounya la wè, nèg sa fè travay sa lòt moun ki pou fèl ke li dekri. Kounya m tande bouch la ap voye oh, ti fi k ta fè m dis, ti fi k ta fè m dat. Manti, jan ti fi a pale a, jan ti fi a pale a, haa. Jan ti fi a vin sou mwen an, sa pa ka fèt. Kounya ou dekri a, sa ke de mwen. Sa ke di sa la m pa nan kaka pyès misye swa la. Sa genlè panse m nan tete. Wap kouri la. Wap vye mangou nan ba nou. Wap kouri jodi a la, kote m wè ou dèt la. Oh my God. Sa se depi bezwen. Derespektan sa k fèt la, poukisa l fèt? Pou sa rezon m poko konn ki derespektan non. Ou konn ki derespektan? Non m poko konnen. Poze baz, fè poze. Ay jodi a la. Ou wè l minm, ou wè l minm, ou di konsa w te bezwen men mwen, sa w wè fè? Mwen menm ki di ki bezwen. Sa k ap fè m zanmi? Kòb sa di m pa jwenn, sa k ap fè m zanmi? Sa e kòb papa w ak manman w te ede m fè a? Baz, sa k fèt la poukisa l fèt? M poko konn sa w ap di a non. Baz, ou konn sa m ap di an. Vle m fè w wè sa m ap di an. Sa vle di m wè sou goumen. Ou sou goumen. Talè, w pwopoze, pwopoze. M pa ka, m pa ka. Pa sou goumen w ye? M pa ka kidnape w ou menm pou pran ou rake m. Ann ale. Moun sa a te moun ou te? Oh my God. Sa w wè la? Yo, wè yo byen la? M kwè ke w pa atake lanmò, wè. M pap avanse sou ou. Wè la, m sou pale kounya. Wè la, m pa sou goumen avè w ankò. sa m rayi avè l, tan l lach. Li fin fè kou a l tou kouri. E pou l te rete m te manje l. M ap kwaze avè l.